linèt nan zye l koute 23 mil dola. Ka di li menm avèk Roro plis Michel Martelly sa k fè e paske m se inosan yo pa okipe m nan. Yè swa ankò li fon kokennchenn deklarasyon. Sosyete gran pon m pa konn sa l ye, ki gwoup dyab, ki gwoup satan, ki gwoup kriminèl, gran jounen l ap fè vin pran John Colem Morvan. Leta ayisyen, silvouplè dcpj, Bloke otèl Agenor Sen Mak pou mwen. Sitou nan mwa desanm lè yo pral inogire l. Paske yo pap janm inogire l mwa desanm nan ankò. Paske misye gentan ekri New Look la pou New Look remèt li lajan l. E pou yo redepoze kòb la pou li sou kont li, li pa pran New Look ankò. Men 15 mil dola enposib la, li toujou la jiskaprezan. Li poko mande l. Pa Tony Mix la, m pa konn konbyen l ye, li poko mande l. N ap swiv li pou n konnen ki lè l ap mande yo retounen l. Se yon dosye dcpj dwe swiv, medam, mesye. Trè enpòtan. Dcpj mwen m pa nan jwèt avè w. Se pou ou n ap travay. Se pou ou n ap travay dcpj. Se yon kout men an mòd tete n ap bay peyi a. Menm lè m konnen jan peyi a ye. Pa ka gon dwòg dilè k ap boule lajan non peyi konsa, epi pou nou fè, pou nou fèmen zye nou an rezon. Tout sa l ap fè, se an rezon Michel Martelly. Non, pa genyen. Kounye a, swa l voye voice li, si Leta ayisyen kanpe otèl li a, l ap voye sosyete, ou ka voye sosyete vye, sosyete vye pon sa pa gen pouvwa, monchè. Ou ka voye sosyete vye pon, Pou jan m mete w nan gran piblik la la pou pèp la rekonèt ou, m vin a foto w, m vin a videyo w, tout sa, tout sa w vòlè. Gade tè Laboul. Misye a Roro Nelson sot vòlè tè yon dam ki rele Farah, Farah Auguste kòmsa, ou Farah Juste, m bliye non dam sa, atè yon dam ki Lafrans. Yo ba l presyon, yo fè l egzile Lafrans. Yo bare tè dam nan. Yo pran tè dam nan Laboul. Se yon pakèt vòlè k la. Dyaspora, jèn gason k pèdi tè fanmi yo te kite pou yo. Vòlè sa yo sou Michel Martelly a Jovenel la. Depi yo sispèk gon moun ki nan kay, se kay gran papa l oubyen kay gran manman l oubyen kay tonton l oubyen matant li mouri kite pou li. Oubyen yon fanmi nan kay la, yo sispèk papye kay la pa nan men fanmi an. Yo mete l deyò, yo pouse l, yo fann li anba katouch. Yo bare kay yo, yo chanje l, yo fè tout bagay epi jistis yo nan men yo. Vye jij, vye notè, notè Henry Céant sa a. S on sanzave, s on kriminèl ki la a wi, notè Henry Céant. A paspò ameriken l nan pòch li. Yo pa ayisyen. Tout jèn gason nan klas mwayèn nan ki te gen bon tè yo la a, Vivi Michel, ki te gen tè yo Laboul, ki te gen tè yo yon seri de kote, oubyen paran yo te gen tè yon seri de kote nan Petyonvil. Vagabon sal sa yo pran tout wi, Roro Nelson, Enock Agenor sa a, gang sa k di l ap fè sosyete gran pon vin pran m nan. Se gwo presyon wi. Yo ba w konbyen è de tan oubyen yo ba w konbyen jou pou retire kò sou tè a oubyen kay la pou lèse wi. Epi moun pa ka pale non. Ou pa ka al nan radyo non. Si w al nan radyo, yo disparèt ou wi. Gen ki konn fè pòs gen ti grenn nan dèyè yo, yo ba yo viza. Swa w pran viza oubyen ou pran lanmò, ou pran wout simetyè. Swa w pran viza a oubyen w pran wout disparisyon w. Ale di, medam, mesye, nou se pitit peyi a, nou pa ka vin la pou n ap ede pèp la, pou n ap pale sa a. Ale di, pa ka gon grenn nèg nan peyi a k pou kanpe pou ap pale sa a. Enben, manti m fè? Kòm jounalis k ap travay avè yo anba a, yo di se manti n fè. Manti n fè? Hein? Ke yo kontinye di e manti n ap fè. Yon nèg di w ke si otèl li pa ouvri, sosyete gran pon. Men pou vòlò vòlè tè moun Laboul, a gwo ponyèt nou n sèvi avèk yon pouvwa, yon kriminèl, yon dròg dilè vin prezidan yon peyi. Pèp ayisyen kòm yon pèp tèt anba. Hein? Pèp ayisyen, kòm yon pèp tèt anba, mèdam, mèsye, 21èm syèk, chwazi met yon dròg dilè nan tèt yon peyi. E dròg dilè la, men sa l ba nou. Vye bagay san vizyon sa yo k rele dròg dilè yo, m pa vle wè yo. Yo pa gen vizyon peyi, yo pa gen vizyon pou lajenès, yo pa gen vizyon pou etidyan, yo pa gen vizyon pou pwofesè, yo pa gen vizyon pou inivèsite, yo pa gen vizyon pou lasante, yo pa gen vizyon pou lopital, yo pa gen okenn vizyon, medam, mesye. Depi w wè yo chita yon kote drug dealer, se vòlè, se vòl, se koripsyon, se tiye moun, se kòman pou yo kreye gwoup kriminèl, kote pou yo jere espas pou yo jere teritwa. Se konsa yo ye. Kit ou rayi on nèg ou pa rayi l, ou panse on nèg tankou Etzer Emile ap kanpe on kote pou l ap pou l ap pou l ap pou l ap moute gwoup gang, pou l ap moute gwoup gang pou l ap pale yo de dwòg? Pou l ap moute gwoup gang pou jere tèl teritwa pou li, ou si ke on nèg konsa, si on nèg konsa ta arete l fè on bagay konsa pandan l ap dirije on peyi, ou mèt kwè peyi ta tou fini. Men lè w pran on nèg ki te nan dwòg, tankou Michel Martelly, tout drug dealer, tankou Ketan te toujou avè l, tout drug dealer yo nèt nan Petyonvil se baz li. Ou mete l prezidan peyi, kisa w t ap atann? Di m kisa w t ap atann? Si e pa dil dwòg ki t ap fèt sou tout teritwa peyi a. E sa m bezwen konnen. N'était-ce nèg sa yo t ap janm gen Enòk Ajenò la k ap mande sosyete gran pon pou vin pran m gran jounen? M bezwen pou dcpj mande misye kote l t ap travay yon jou. M bezwen pou dcpj mande Enòk Ajenò kibò l t ap travay yon jou pou l gen tout kay sa yo. Epi pou l gen otèl sa l pral fè la pou l ap peye djaz kach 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 kach. Poze l kesyon yon jou orijin lajan l nan peyi a yon jou. Ki bò l fon prè? Si yo te ba l prè sa kisa l genyen pou yo ba l prè sa? Pou yo fasilite l prè a. E sa pou dcpj ede n. Mesye kote brigad, kote baf, brigad afè e finansyè anndan dcpj? Sa vle di pou baf egziste, pou leta pa ranfòse baf, pou yo pa ba yo mwayen pou yo de fonksyònman pou yo fonksyone, pou yo fè ankèt sou seri de kriminèl k ap blanchi lajan nan peyi a. Epi tout vini pou y ap vin. Ou travay di kibò te travay tonton? Aprè restoran an kibò te travay ankò? Vin di kibò te travay ankò? Epi pitit John Colem Morvan menm ap leve Enock Agenor gen lajan oo Nelson gen lajan e m ta renmen m ta renmen poukisa papa m pat gen kòb konsa? E ou pral wont devan pitit ou wi. Pitit ou pral panse w men ou pat janm ou pat janm bon moun nan vi w pou te travay di pou te gen kòb wi. E poutan kòb peyi w la, on seri de ti vòlè menm rete yo vòlè l epi pitit ou menm lè w fin mouri, pitit ou pral pran pitit pa yo kòm egzanp. Y ap di mezanmi papa m te la ansanm avèk moun sa yo wi mesye, kòman fè nwa a nwa, kòman fè non ti nèg nwa a ti nèg nwa epi epi papa m pa gen mwayen m pa ka jwenn kote pou m dòmi epi papa m menm li pa t ap regle anyen. Yo pa timoun ka al krache sou ka timoun ka al krache sou kav ou wi. Pitit pitit ou ka al krache sou kav ou lèl jwenn pitit Enock Agenor, pitit Roro Nelson an e drug dealer sa yo ki itilize pouvwa, ki itilize tax peyi w, ki te pou fè lopital, ki te pou ede mete inivèsite, peye pwofesè pou fòme ti jèn pitit paw la kap vini, li menm poul vin kelke choz nan sosyete a wi. Epi, m pap di nou anyen. M ap priye Bondye pou pitit nou se mòk. Ou konn sa k mòk la? Ou konn tande nèg la rale, ba! Sou kav ou. Pou l pa voye ti krache nan bouch piti pitit m nan sou tèt papa l non. Paske n pa ka rive nan yon moman, hein? Nan yon moman fatidik. Hein? Konsa, epi pou nou tout ap fè retrè? Pou nou tout ap fè retrè la a? Moman bagay la rive nan santi di la, pou nou tout vise kranpon nou. Men nou tout ap fè retrè, nou bay lese, lese ale. André Michel ap rale chenè sou nou. Pon drog dilè pou l rete pou l di pawòl sa. Ah drog dilè a move. Manman men lè drog dilè move. Fini sa nou t ye. Mwen menm, mwen sèmante sou vi m, depi otèl la ta va kanpe, depi leta ayisyen kanpe biznis mwen, m ap fè sosyete vye pon al pran Morvan gran lajounen. Mwen menm, m ap fè sosyete vye pon al pran Morvan gran lajounen. E m fini sa m di. La misye sou chòk. La drug dealer a sou presyon. Èske w konprann? M renmen lè drug dealer choke. La ou wè drug dealer panike. Yon drug dealer pa gen dwa ap alèz ap ri tout lasent jounen. Ou wè, ou wè, m ap fè sosyete Gran Fon al pran mò vann mwen. M fini sa m di a. Ou wè drug dealer a kriye. DCPJ pran nòt wi. La, ou wè yon drug dealer k sou presyon, ou wè yon drug dealer k panike, ou wè yon drug dealer k gwo pwoblèm. Ebyen DCPJ pran nòt. M ta renmen, m ta renmen wè sosyete Gran Fon. M t ap tou danse nan sosyete a tou wi. Si nou te gen pouvwa konsa, ala bagay nou t ap fè. Kounye a vye Enòk, vye Enòk, vye Enòk, ti vwayou sal sa m te wè k te nan yon videyo avan yè a. Kounye a etò e la. Ou ka mande dyab al pran moun? Bon m konnen m wè w tou sanble yon dyab tou. Poukisa w pa mache pou kont ou vin pran, ou vin pran John Colem Morvan? Lè nou tande l di sosyete vye pon an medam mezanmi, yon vye bann sanprèl wi. Kounye a, vye bann sanprèl sal ou gen, ou gen k rele vye pò oubyen vye pon jan w rele l la. Sa yo ka vwayaje vin pran moun aletranje. Kounye a, Enòk, vye sosyete moun sal sa yo mò gen avèw vye sosyete vye bann sanprèl sal sa yo kounya la pou janm pwòp la kounya vye sosyete sal ou a ta rive pou yo wè yon nèg pwòp bagay ou a e moun sal parèy ou li ka atake moun sal parèy ou moun ki plen tach Kounya si nou te ka fè nou tap fè vre si nou te ka fè sosyete vye pon oubyen sosyete gran pon oubyen sosyete ti jipon oubyen sosyete jipon sosyete kranpon jan ou relel la si nou te ka fèl mache pran moun alèkile dat konsa m tap vin jwenn nou tèt anba nou tap bouyim nan chodyè deja kounya nou konn orijin mwen se bèl bagay medam mesye. Lè yon dealer de drogue sou presyon. Lè w lè a distans etan ou met yon dealer de drogue an panik. Ou panike l. Se bèl bagay. Èske w konprann? Drug dealer la avan yo wè l t ap ri l ap vin la What the fuck ale here? Avantyè w te wè l. L avèk gwo siga l nan men l, What the fuck ale here? Ti nèg Canada k ap di w wi e Michel ki ban m otèl, What the fuck ale here? Ou te wè l t ap di sa. Men medam, mesye, e en écoutant sa voix aujourd'hui, le type est paniqué. Fò fawouchè ti dilè de dwòg sal sa yo tou. Tande l la. Enfòmasyon. Mwen sèmante sou vi m, depi otèl la ka va kanpe, depi leta ayisyen kanpe biznis mwen, m ap fè sosyete vye pon al pran Morvan gran lajounen. Mwen menm, m ap fè sosyete vye pon al pran Morvan gran lajounen. Sosyete vye pon. La! A pa rapò avantyè, ou te wè l plizoumwen moutre l konfòtab, il parlait de ces lunettes qui coûtent 23 000 dollars US. Ou wè l, ou wè l, ou wè, ou wè jounen jodi a, misye chanje de ton. Paske il y a du sérieux dans l'air, mesdames, messieurs. Bagay la pa gen blag ladan ankò. Si leta ayisyen, lè l pale de leta ayisyen, l pale de dcpj. Sezi otèl li a, pèmèt otèl li a pa ouvri, l ap fè sosyete gran pon pran mòvèl gran lajounen. Sosyete vye pon an bann sanprèl. On bann sanprèl ki rele sosyete. Li gen dwa nan bann, jan w wè l, jan w wè l la la, li gen dwa nan bann sanprèl la tou kòm manb wi, oubyen kòm responsab. Oubyen, paske nèg sa yo se malfetè yo ye. Se sa sèlman yo fè. Yo pa gen vizyon. Se rich ak kòb taks ou a, pran machin leta a, itilize machin leta a pou y al bwote dwòg. Yo chaje kòb leta a nan men yo, bay gang akonpanye yo al desann ti avyon dwòg Jakmèl. Paske se sa yo sot fè la Kaoli, Olivier Martelly, Rony Celestin avèk misye. Nan, la nan mwa jiyè a, medam, mesye. Èske w konprann? Kèlke pa, stil de nèg sa yo, lè w atake yo konsa, w atake yo nan nanm yo, Ou pa son dwòg dilè konsa ap rale sosyete vye pon, ale di vye bann sanprèl sal li al gen kèk kote andeyò oubyen kote l soti a. Ou panse l pral rale l nan nich li konsa? Non! Kounye a medam mesye, pou m ta sot Akayè, pou m ta sot Akayè wi, kounye a la pou sove gang, pou sove gang sal konsa ki ta ka manje m. Hein? M soti kote papa m pastè, arebò tout lakay mwen nèt, se nèg ki gen ti kay a mwen konsa de ti drapo wouj, ti drapo ble, ti drapo bagay, tout lasent jounen. Lè papa m ap fè konferans, yo menm yo fè eksprè y ap bat tanbou dyab, fè grimas yo nan tout zòn nan. Jis pou yo ka kontrekare konferans papa m. Pou papa m fè 10 pitit nan mitan dyab satan sa yo la, nan mitan yo, yo pa ka touche yon grenn. Epi kounye a se sa ti vòlò sa ki nan tout dil dwòg, ki nan touye moun, ki nan disparèt moun, ki nan baz Galil, epi ki ta voye sosyete. E t ap yon wont wi pou le syèl. E t ap yon wont wi pou l'architecte de l'univers. Se t ap yon wont wi. Eh! Se t ap yon wont pou Jezikri pou l ta kite. Eklatman sosyal la fèt kanmenm. E lè abse sa pete nan vizaj yo, m ap mande èske y ap gen enfimyè? Èske y ap gen doktè? Èske y ap genyen pwofesyonèl de sante tout bon vre k pou reponn a tan dabse sa yo k pral pete nan vizaj nèg yo? Peyi a di ase! Nou pa ka prale jan l ye la a. Ou wè pastan m, medam, mesye. Pastan m se chill sou kowonpi sal sa yo, sou drug dealer yo. Se yo, ou wè m nan mikwo a, m ap pase twal, m ap netwaye yo.